Bonjou ak tout fanatik show sa. Jodi an, se bèl animatris nou an Shedly k ap prezante nou emisyon. Nou gen yon gwo bout tonton atis la ki se Hypocrite Bad Rebellion. Bonjou Hypocrite Bad Rebellion. Bonjou Shedly. Kòm nou konnen deja, show sa se show manman. Yon show ki toujou pote anpil bèl atis pou nou. Ret branche paske pral gen bagay sou plato a. Hypocrite Bad Rebellion, èske w ka fè ti pale fanatik yo de w kiyès ki Hypocrite Bad Rebellion? Ou marye, ou fiyanse, ou divòse? Bon, Hypocrite Bad Rebellion se yon jèn rapè k ap evolye nan mond mizikal la, jis m marye, m gen pitit, jis pou byen di w m ap mennen yon vi fanmi, madanm, pitit. E kisa menm ki te enspire w fè pati de mond mizikal la? Epitou, depi a ki laj ou te fè pati de mond lan? Bon, sa k te enspire m, m raple m depi nan ane 90, se sistèm pa m, se sans pa m pou m ap tande rap. Paske atis ki te refere m nan li pa t lòt ke Easy One. Paske a sèt epòk m ap tande Easy One, jis nan moman m wè m ta sipoze menm jan ansanm avè l. Sa te vin ban m fòs ke m travay, konprann, jiskaske m kenbe la. M nan game nan. Men, èske nan moman ou gen yon gwoup ke w ap evolye ansanm avèk li? Non, pou le moman m pa gen okenn gwoup. Oparavan m te fè pati gwoup, pou kounya la m kanpe solo. Ok. Lè ke ou te deside antre nan mond mizikal la, èske l pa te yon pwoblèm pou fwaye ou paske ou sot di fanatik yo ke ou marye? Oubyen èske avan ou te nan mond mizikal la ou te gentan marye? Fon ti pale fanatik yo un peu. Bon, m te jwenn pwoblèm, anpil pwoblèm. Men, pwoblèm mwen te konn jwenn yo, m te konn jwenn yo o nivo de fanmi m, tou sa, manman m, papa m. Paske a sèt epòk, m kwè, lè m te bon jan entegre m nan sistèm rap la, lè sa m te marye tou. Ou konnen a sèt epòk, rap yo toujou di se yon move bagay, yo te toujou ap kritike. Men kanmenm m te toujou la, m pèsevere. Men a sèt epòk lè sa m potko marye. Sa vle di si m di w o nivo fanmi, maryaj mwen, si m te gen pwoblèm, m pa t gen sa paske m potko nan vi sa. Ok. Kòm mwen raple m trè byen la ou sot di fanatik yo ke ou t sot pale yo de yon atis, èske se atis la ki atis prefere w? Èske se li menm ki te pote ki pote yon sous denspirasyon pou ou si w ka jounen jodi a ou ka yon gwo bout tonton atis konsa? Bon, pou byen di w, li te prefere m, an menm tan tou se li menm ki te enspire m. Se si w wè jounen jodi a m still toujou la, m ap enspire, m ap ekri. Pou mwen menm se enspirasyon nèg sa a, wè ke mwen di w la ki se Easy One ki pa la ankò. Se jis li menm ki fè m toujou la, mwen menm m ap enspire, m ap ekri nwit e jou. Ok, se trè byen, se trè byen. M panse ke piblik la la k ap gade w la ta renmen konnen, èske Ipokrit Bad Rebellion gen yon rèv? Si ke w gen yon rèv, ki pwojè w pou moman an la? Alò, n ap pale de karyè mizikal, èske w ka di fanatik yo ki pwojè w pou moman an la? Èske w gen yon rèv, kisa w ta renmen, eksetera? Bon, pou rèv, nou menm, m mèt prèske di nou chak jou nou dòmi, nou dòmi a rèv. Men rèv nou anpil. Konprann? Pou byen di w, Ipokrit Bad Rebellion, wi l gen yon rèv. Rèv pa m, m toujou ap panse. Fòk mwen ta fè yon bagay ki kòmsi ki parèt yon pran imaj mèt di w k ap rete la nan mouvman rap kreyòl la. Se sa k fè m rete la m ap panse, m ap aksantye sou yon demo ke m gen pou m sòti. Se tout panse pa m. Se sa k fè m ap titre l, Panse ak sa w vle ye. Jis m panse. M gen pou m about ansanm avè l. Li titre Panse ak sa w vle ye. M panse se ap yon trè bèl pwojè. Ke m panse ke fanatik show sa deja nou envite w kontinye swiv atis nou ki se Ipokrit Bad Rebellion pou nou tann bèl pwojè sa ke li gen pou l ba pou l mete deyò sou platfòm nan. E sesi m panse show sa ap ba nou posiblite pou nou viv, ok, pou nou viv sa ke ki se rèv Ipokrit Bad Rebellion. Lòt fwa aprè kout poz la, moman sa, se moman nou tout te swete a. Mwen konnen gen anpil nan nou k ap poze tèt nou kesyon. Mesye sa n ap gade la, byen anfòm, byen chik, byen santi bon, byen kosto a la, n ap reflechi, n ap poze tèt nou kesyon, kiyès menm ki kache dèyè l? Ebyen se moman nou pral dekouvri anpil bagay de atis la. Konnen se mwen ki t gen sechrès move lavi a ipokrit sa se mwen motherfucker konn bri lari a wap toujou ka wè mwen. Men Ipokrit Bad Rebellion, èske ou kapab di nou si se de mond mizikal la ke ou viv? Si se wi, w ap di nou, si se non, apa de sa, èske ou gon lòt bagay ou fè aprè yon chantè, yon atis? Pa konnen, èske ou ka di fanatik yo un peu de ça? Bon, Ipokrit Bad Rebellion p ap janm kòmsi depan de mizik li sèlman. Paske nou tout konnen an Ayiti, mizik lan e pa yon bagay w ap fè ke w konnen ke w ap jwenn yon gran fwi toutan se pa ou menm k ap fè sa w gen pou w fè. Bon, m panse o nivo de mizik lan, m te fè yon ti fèmen karyè m jis pou m te ka entegre nan mond biznis lan. Ipokrit Bad Rebellion gon biznis, w ap byen gade, m panse m gon store, m gon studio an menm tan, studio de beauté. Bon, m panse an gran, e pa sèl rap la kòmsi ki yon bagay pou m viv. Ok, se trè byen. E jan Ipokrit Bad Rebellion sot di nou an la, nou menm anpil jèn, nou konnen deja reyalite peyi nou. Nou konnen ke malgre tout, ou ka gen gran metye nan men w, men ou pa ka fonksyone. M panse ke biznis se meyè bagay ki kapab ede w pou viv byen. Ipokrit Bad Rebellion, èske sa rive w deja w jwenn yon moun itilize w mal, tèlke yon pwomotè, yon fanmi, yon zanmi ki itilize w sou talan atis ou yo, jwe sou sa pou yo itilize w mal? Bon, mwen jwenn li, m bouke jwenn li. M raple m, bon, m ka pa sonje m ane a, li te ka 98. Lè sa m te nan yon gwoup ki te rele Kanbiz. Ok. Bon, si ou konn gwoup, sa vle di pa yon sèl moun li te, nou plizyè. Ok. Dèfwa, yo konn itilize nou. Lè m di itilize nou, m fè pati staff la. Nou konn al jwe. Menm lè yo fin di nou men tèl bagay k ap fèt. Men avrèdi, nou pa jwenn li. Men kanmenm, nou pa t janm gade sa kòm yon bagay, men paske sa nou te bezwen, nou te jis bezwen pou moun yo rekonèt nou, ou konprann, pou nou pot siksè nan sa ke n ap fè a. Men ou konnen, w ap toujou ka jwenn moun k ap pwofite de ou menm. Wi, paske nou konnen deja konn nan ki peyi n ap viv, kote w ap pwogrese, menm moun ki nan antouraj ou pral gen hèn kont ou, yo pral, lè ke yo wè w vle evolye vre, pral gen anpil pale, sitou sou rezo n ap gade la, gen anpil kont, gen anpil pale de atis yo, y ap pale mal jis pou yo sal imaj nou. Nou konnen deja kòman peyi a ye. Èske ou fè prizon deja? Bon, sa poko rive m non. Se yon bagay m toujou ap panse tou. Menm nan rèv m pa vle reve ke m wè m ap fè prizon. Menm lè m ap viv nan yon peyi, konprann, a nenpòt minit ke m ka pran prizon. Men sa poko rive m menm yon fwa. Ya, ou oblije pridan. M pridan, trè pridan. Ok. E mwen konnen peyi a li pa bon. Èske sa rive deja ou sibi agresyon? Swa yo bat ou seksyèlman, m pa konnen èske sa rive deja yo sibi, ou sibi agresyon? Bon, sa poko rive m menm yon fwa. Ok. E m swete ke l p ap janm rive m. Ok. Se sa k fè m gen yon liy m ap swiv, m jis rete nan liy mwen. Se trè byen. Ok. Gen de kesyon nou pral poze sou plato a, m konnen sa se moman cho la. Moman ke nou tout t ap tann nan la, se ladann nou rive la. Ipokrit Bad Rebellion. Èske w ka di fanatik yo si w gen tatou sou ou? Paske jan m wè w ou byen chik la la, petèt ka gen kèk bagay ki kache anba bèl mayo jòn sa m ap gade sou ou an. Bon, pou byen di w m gen tatou. Ok. Nan ponyèt mwen m gen tatou, m tatouye, jan w di pawòl la, non madanm mwen. Ok. Paske m te fè l pwomès sa. M te di l jou menm ke l te fè yon bagay pou mwen. Sa se lamou an. Ke mwen menm m ap tatouye non m sou po l. De menm pou li menm tou l fè m resipwosite a tou. Ok. Li tatouye non l sou po m. Sa vle di m gen tatou. Men m poko fin gen tatou non. Men pou le moman m fèk kare gen tatou. Vwala. Ok. Kòm ou sot di fanatik yo non madanm ou sou ou, men èske se paske ou tèlman renmen madanm ou e si tout fwa sa ta vin rive ke ou pa avèk fi sa ankò l fè yon bagay, èske w ap efase l oubyen èske w ap still kite tatou sa toujou rete sou ou? Bon, m panse ke m te fè l, se paske m te vle l. M panse si alavni nou ta kite, m pa mete nan tèt mwen ke sa ap fèt non. Men kanmenm, m oblije mete ti dout la. Atis nou an kwè nan madanm li wi. M oblije kwè nan li. Se trè byen, se trè byen. Se sèlman tatou sa w gen sou ou? Si se wi, èske chak tatou sou ou gen yon siyifikasyon? Kisa ki enspire w menm fè tatou? Epi tou, depi a ki laj ou fè tatou sou ou? Bon, Premye tatou. M pa gen sèl non. Premye tatou a, m panse se yon men ke m genyen. Yon men ki konsa, ou di paw la, ki gen yon chaplè ladan l. Ok. Bon, m panse dezyèm tatou a se non madanm nan. Ok, se trè byen. Apre sa, nan menm ponyèt la toujou, m panse m gen kèlke mo ki ekri ladan l. Bon, tatou, kilè m fè tatou a? M ka, si m ap byen konte, m ka jis di ke m gen 4 an depi m fè l. Ok, 4 an. Ok, se trè byen. Ou sot di nou ke se madanm ou, men ou pa gen non manman w, non pitit ou. Non, m pa gen non manman. M pa gen non manman, m pa gen non pitit. Kòm nou konnen deja, show sa se yon show ki pote anpil bèl atis pou nou. Epi tou se yon show kote ke Atis yo pale nou de yo, yo di nou anpil bagay ke nou pa t konnen, nou e show sa pèmèt ke nou dekouvri anpil bagay kay atis nou yo. Èske w se yon moun ki emosyonèl? Sa pral depann. Se sa k fè m pa ka pral di m emosyonèl non. Ok. Paske m plis se yon moun ki renmen poze m. Lè m resi aji, se paske m santi l twòp pou mwen. Li twòp pou ou. Li twòp pou ou. M konprann. Paske nou se lòm, nou se imen, sa rive. Pa gen moun ki pafè, moman kolè yo bon. Sa ka rive, fason ke w reyaji, se aprè w ap di, kèt, kisa k te rive m la, poukisa m te fè tèl reyaksyon, tèl reyaksyon. Kòm ou, selon jan w sot reponn kesyon m nan la, men èske sa rive deja ou rele si ke paran w la toujou oubyen lè paran w te la, èske sa rive deja ou rele nan sou tèt, sou manman w oubyen sou papa w oubyen èske sa rive deja ou bat madanm ou paske w sot di fanatik yo la ke ou marye ou gen pitit? Manman m. Bon, espesyalman m mèt Zòzyo paran m. Ok, paran w. Pou paran m nan, m pa t ap gen nul dwa pou m te ka fè sa. Ok. Paske mwen menm se yon manman k leve m. M pa leve a papa m. Dakò. Ou poko konn kiyès ki manman. Manman se sèl moun ki prè pou l bokse w. Ou gade l yon jan ki pa bon, li gentan mete yon lòt bagay ladan l. Sa vle di m poko janm konnen yon lè m ni gade l oubyen ni m ta monte vwa m. M sonje m a 28 an, yon bagay ki te fèt, lè sa m kanpe pami plizyè moun. Li kenbe m, li ban m 6 souflèt. Se sa k manman. Sa m fè, si m te ka monte, lè l fini, li lage m, di m ou fini, li di m wi. M kriye, m vire m ale. Apre sa ankò, konsèy de pou bat la, bon, non, m pa mete sa nan tèt mwen. Paske se vre a dèfwa gen bagay moun nan konn fè w nève, m pale. Men bat la m pa nan itilize paske m panse se granmoun ke nou ye. Bon nou konnen se sa ki manman, sitou paran ayisyen. Paran ayisyen pa gen granmoun pa gen timoun pou yo. Depi se moman pou yo aji se aji ou menm si w vle ale w ale. Paske si w rete ou konnen kòman granmoun ye lè y ap fè yon seri de reyaksyon tou sa. Si w rete swa yo kraze w oubyen sa ka rive moman kolè w di yon bagay ou pa t dwe di nan ka sa w oblije jere l. Ok. Men èske sa poko rive ke ou goumen avèk yon zanmi oubyen ke nou rive nan yon moman, yon dispit ki tèlman vyolan nou rive mete men, sitou zanmi gason? Bon, nan ki ane sa te ka fèt? Sa te jèn toujou. Ok, Paske si m ap fè bèl kalkil, m ka jis di w, aksyon kòmsi goumen an, m fè l lè m te gen pati 19 an. Ok. Konprann? Men apre sa, kou m kòmanse antre nan laj, m kòmanse ap antame 22, 25, 26, m poko janm afwonte yon jan de bagay konsa rive jounen jodi a. M toujou wè si se yon bagay k ap ban m pwoblèm, kit se yon zanmi m wè, mwen menm avè l nou ka nan mete men, erè ki fèt la, si se mwen menm li sòti nan mwen, m rete nan mwen menm. De menm si se li menm tou, olye mwen m al nan fè sa, m al nan afwonte jan de bagay sa yo, m rete nan mwen menm. Se trè byen. Sa vle di toujou kanpe m ap limite m nan de seri de bagay. Pa fè non m pa ka fè l. Men m jis rete m ba w vag. Ou jere sa. M jere l. Paske yon zanmi se yon bagay ki chè. Gen anpil moun ki pa konnen siyifikasyon mo zanmi an. Nou retounin yon lòt fwa ankò. Kòm nou konnen deja, show sa se show moman an. Yon show ke nou tout t ap tann. Moman sa se moman ke pral gen anpil bagay ki pral degaje sou plato a. Èske gwo bout tonton atis sa ke n ap gade la, èske li se yon kwayan? Èske se yon moun ki kwè nan Bondye? Bon, pou byen di w m se yon kwayan. Paske tout sa ke m ap fè, avan ke m fè l, m kòmsi m abòde m avèk Granmèt la. M toujou mete yon konfyans nan li menm ke sa ke m bezwen an l ap fè l reyalize. Bagay sa. Yon atis byen chik, byen kanpe, byen santi bon. E si m ta menm di atis la fon kanpe pou nou, m gen enpresyon nou pral gen twòp moun ki pral mande nou nimewo atis la anba live lan. E Ipokrit Bad, mwen ta renmen ou di fanatik ou yo, èske sa rive w deja 2 fi goumen pou ou? Wi, sa rive m deja. Sa rive m plizyè fwa. Sa se vi yon gason. Se sa k fè m di sa se vi yon gason. Sa se reyalite gason. M kapab di l konsa. Men, èske sa poko rive w file pi bon zanmi madanm ou? Non, sa poko rive non paske pou menaj zanmi m toujou gen respè pou sa. Ok. Men, madanm ou konnen, madanm ou kanmenm li gen yon bon zanmi. Ou poko jan, ou pa, sa poko rive w ou file bon zanmi madanm ou nòmalman jistan nou rive gen gwo relasyon? Bon, m pa pral mete l madanm mwen non, paske madanm mwen se yon moun ki pap viv isi. Sa vle di zanmitaj la pou ta bay se mwen pou ta bay li. Men m panse aksyon sa rive m nan menaj, mèt jis di sa konsa, nan menaj. Menaj. Konprann, nan epòk lè m ap fè ti mennaj, tou sa, m sonje m te gen yon demwazèl ke m te ansanm avè l. Li te gen yon bon zanmi l ki te rive sou mwen, e pa mwen non ki te rive sou li, ki te rive sou mwen, paske si moun nan ban m atirans, yon sans, sa vle di sa te vin ban m anvi, mwen te rive sou li. Men si l pa t ban m bò, m pa t ap rive. Men se sa m te vle di w. Se li menm ki te rive sou mwen. Ok. Vanjans. M kapab di se ton vanjans. Paske jan w pale a la, m pa konnen. Pale, pale ak fanatik yo paske nou la pou sa. Lè w tande show sa, se yon show kote ke w ap poze atis la anpil kesyon, anpil kesyon. Ok. Mo vanjans lan m ap itilize l, m panse se yon bagay ki te rive m. Epi li te rive m nan, se akoz de zanmi mennaj mwen ki te fè l rive m. Ok. Paske a sèt epòk, zanmi mennaj mwen an te tèlman kanpe yon fason li menm, li la l ap siveye pou mennaj mwen an, se an menm tan tou se konsa tou li menm l ap pran mennaj mwen l ap plake l avèk yon moun. Ay! Kounye a mwen menm nan moman m wè se jan de vi sa ke m ap mennen, kote li menm li pran mennaj mwen an li klase l avèk yon moun, zanmi l. Mwen m pa fè ni de ni twa mwen menm m al pase anba m di ban m gade si m ka venk manzè. Men èske w te rive venk li? Wi, m te rive venk li. Tou lè bagay. Tou lè bagay fèt, tou sa, se sa k fè m te mete mo vanjans lan, se vanje m te vanje de sa ki l ap fè m nan ki pa bon. Se ton vanjans, se ton vanjans. Ok. Paske nòmalman lè w ap gade jan atis la byen kanpe, byen santi bon an la, m konnen gen anpil moun deyò a la, menm lè madanm ou ap swiv emisyon la, w pa bezwen fè jalouzi, w wè mari w, mari w konn sa l gen nan men l, e m konnen w konn ki nèg ou gen nan men w tou. E nou pral fini, nou pral fini, n ap ba w posiblite pou w kapab salye 2 moun ki chè a ou menm e w ap tou pwofite pote yon konsèy pou fanatik ou yo, paske w konnen n ap viv nan yon sosyete kote ke bagay yo prale alanvè. Si ke w t ap pote yon konsèy, kisa, ki konsèy ou t ap pote pou fanatik ou kote ke w ap pwofite salye 2 moun? Bon, m ap salye 2 moun, 2 moun sa yo pa lòt. Premye a ki se madanm mwen, m ap salye l, paske li konnen ke m renmen l anpil. Bon, dezyèm moun nan m ap salye se fanatik mwen yo. Konsèy ke m ka pote pou nou, nou tout gentan wè kijan vi a ki ye, kijan vi a ap mache. M kwè nou tout, nou ta sipoze mete tèt nou an plas, pa presipite anyen. Tout sa ke nou wè, toujou met nan tèt nou ke n ka genyen l. Se piga ou presipite anyen. Tout sa w wè ki fèt yo gen lè pou yo fèt. Yo gen moman yo pou yo fèt. E dayè n ap viv nan yon sosyete nou wè kijan bagay yo ye. Tant w ap presipite e tant w ap echwe. Jis m ap di fanatik yo, kenbe la pa lage, Ipokrit Bad toujou la l ap panse pou yo. N ap travay. E m ap fè yo konnen ke yo sipoze toujou branche show sa, paske se sou show sa ke n ap jwenn tout emisyon nou, tout sa ki gen pou l fèt yo. E konsa tou n ap twouve m ankò yon lòt fwa. Show sa se show manman, jan m te di l deja, show sa pi koupe pi wouye. Kòm nou konnen deja, tout kòmansman gen yon fen. M ap pwofite di jenès la, kontinye travay, fè tèt nou konfyans, pa dekouraje. Menm lè nou wè peyi a de jou an jou li prale de pire an pire, Pa dekouraje, kwè nan tèt nou epitou pa neglije travay. Mèsi ak tout fanatik show sa, mèsi avèk ou Ipokrit Babou. Nap pwofite remèsye reyalizatè nou e se li menm tou ki ap pote bèl emisyon sa ki se kameramann nou. Si ke nou ka gen yon bèl imaj konsa se gras avèk kameramann nou ki se Stanley Vladimir Joseph. Bèl makiyez nou, animatris nou Bellevue Chedly, epitou nap pwofite salye manadjè nou ki Bercy François. Ret branche, pa neglije abòne, like, pataje pou nou ka jwenn yon pi bèl show.